Si m te mwen menm ou menm, m pa t ap inyore priyè sa non. Paske pase on minit dan lapriyè, sa ka epanye lavi w kont aksidan, kont tout espedisyon maji k ap fèt, konplo k ap fèt kont lavi w. Men inyore yon priyè on minit, sa ka koz lanmò w. Si w ret la toujou, se paske w kwè nan Bondye, ou konnen Bondye ka fè tout bagay. Fèmen zye w. Pè de glwa, mwen remèsye w, mwen beni non w, mwen egzalte non w pou favè w, pou mizèrikòd ou, konpasyon w ke w akòde nou, pou obeyisans li. M mande w tanpri pèmèt priyè sa fè gwo enpak nan lavi l. E gen kote yo t ap site non l, m ap mande w tanpri, reprezante pou li. Kèlkeswa kote dosye l ye, kote dosye l te bloke, reprezante pou li. Mwen deklare dans le nom tout puissant de Jésus, selon ta parole, se pou tout kote yo t ap site non l, tout kote yo t ap fè espedisyon, yo te rale l nan kivèt blan, m deklare se pou gen gwo latwoublay, se pou gen gwo divizyon, se pou dyab pèdi batay, pèdi fil sou non l. E m deklare.